moun k ap pale de revolisyon jodi a 18 septanm. Men manman penba a. Men manman penba a. Depi m tande n ap pale de revolisyon, nou anba drapo Petyon an toujou, nou pa gen egregò. Le 20 septanm k ap vini la a, se fèt yo te bay, se dat yo bay pou papa nasyon. Si nou vle pale de revolisyon, an nou bati yon egregò. Men, tout moun, revolisyon kòmanse nan sa ki apatyen a nou menm. Ble e wouj la, se nan esklavaj li mete nou. An nou envoke papa nasyon an nan 20 septanm. Nou kòmanse nan drapo nwa e wouj nou. Paske se li ki pou nou, libète ou lanmò. Se sa papa nasyon an te ban nou. Yo rejte n depi anlè. Nwa, ki siyifi koulè po nou. Wouj, ki siyifi koulè san nou. Se li nou genyen, libète ou lanmò. Toutotan nou anba ble e wouj sa, drapo Petyon sa, nou p ap ka lib. Si nou vle pale de revolisyon pou nou gen fòs pou zansèt yo avèk nou, eben nou bezwen manman penba sa. Nou bezwen pou papa nasyon an, pou nou avèk tout zansèt nou. Ou p ap gen fòs cheri pou kanpe anfas Galil. Ki bò? Bon, ou pa adonbre, ou pa gen anyen, ou pa gen ankenn fòs avè w. Kote w pral kanpe anfas Galil nan revolisyon? Se lè manman penba sa pase la a. Ou anfas dife, ou anfas danje, ou pa wè, paske ou gentan nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt nivo. La ou ka pale de revolisyon. Men pale de revolisyon la non, nou poko pare. Ann monte yon egregò le 20 septanm sou non papa nasyon an ki se Desalin. Lè sa na kòmanse. Men, ann kòmanse flote sa tout kote. Nwa e wouj. Pase ble e wouj la nou pa konn siyifikasyon l. Se pote yo pote l ban nou. Let's go.